Darline Desca fè yon live pou l kapab jisteman endekse dirèkteman Anie Alerte sou mizik Ou di Rood Boy la. E kote ke l ap eseye eksplike kòman gen anpil medam k ap fè hit sou rezo a, se kò yo, yo bay pou yo kapab jisteman rete reziste. A yon sètèn epòk, Darline Desca te konn fè hit tou. Èske se te menm bagay la ke l te konn fè? Antouka, se yon kesyon n ta sipoze poze Darline e pou l ta vin bay repons a sa ke li menm i di an. Èske l vle di egzakteman ke reyalite Anie ap bay la a, èske se kò l ke i bay pou l kapab jisteman rete nan nivo ke l ye a? Anie Alerte kenbe yon rezo ke l ap sakaje l. Anie Alerte pa gen menm modèl karyè avè nou. Èske se pa paske Darline an bès, l al chèche views la sou Anie Alerte? Depi se ou k ap mennen, tout moun ap pran views la sou ou. Kèlkeswa fason an, an byen ou an mal, y ap pran views la sou ou. Men Darline, eseye pwodui plis. Èske vrèman vre ke moun yo ba ou? Èske y ap bòykote w? Eseye fè de bagay ke ou konnen sosyete a li menm l ap konsome byen e ke pou yo ba w sa yo dwe ba ou a. Darline pa t konn fè live nan nivo sa a. Poukisa Darline vin fè live detrakte sa a? Antouka, Darline ou gen kesyon pou reponn popilasyon an.